Mèsi non. Se yon bagay manke m dega menm. Pa gen dwa dòmi ankò non, mezanmi. Pitit, kòman w ye? Sa w regle? M pa wè w menm non. Ah bebe, m la, m jis rete lakay la. Kèk lè m vin pran ti van anba pyebwa yo, m rete. E ou menm, sa w regle menm, kijan w ye? Ah m la, m la, m pa regle anyen serye, m jis rete lakay la m poze, anyen ankò. E sa w regle menm, e lekòl la? Ou te fini ansanm avè bagay sa ane sa? Wi, ane sa m resi fini ak bagay sa. Bagay sa te tèlman pran tan m. Anfen, Bondye fè m fini ak e ane sa. E kòman m ap bouje, kòman mennaj ou ye? Ah mennaj? M ap fè eksperyans? Ak ki bagay mennaj m te ye kounye a? Pitit an nou kite chan nou pran kantik. E Jay-A? M pa janm tande l menm. Depi lè li te di m li pral vin rete lakay la, li te di m li gon zanmi li ta wè vin rete ake l, m pa dakò. Depi lè sa m pa janm tande Jay-A, m pa janm pran nouvèl li, li pa janm rele m. Ou pa wè l menm? Ah bon, li pa di w sa? Jay-A ale Sendomeng wi paske ou pa asèpte li vin ak zanmi l lakay la. L ale Sendomeng wi. Kisa? Wi, Jay-A ale Sendomeng depi lòt semèn. Li pa t di w sa? Jay-A Sendomeng? Wi, pitit. Li di k se pa, men se pa mwen ki te di sa non. Se tande m tande li t ap pale, li t ap rele a, m t ap pase m tande. Jay-A ale Sendomeng, li di w pa asèpte li vin ak zanmi l lakay la, li pa pe rete sou kont ou sèlman, tout sa w bay pi ba zanmi l. L ale Sendomeng, kote li ka fè lajan pou l okipe zanmi an, konn yo te nan sèl kay ansanm. Kisa? Jay-A Sendomeng san m pa konnen? Anplis, m la, Jay-A pa t ap manke anyen. M te di jis m pa konnen zanmi an, se li ki konnen. M pa t dakò li vin rete lakay la ansanm avè l. Men li te ka kite li nan chanm kay kote li te ye a. Jis kèk lè li te ka wè l e dòmi ansanm avè l tou. Jay-A ale Sendomeng san m pa konnen? Jan w tande l la. Bia te, li pa di okenn moun si l ap soti, jis sèlman l ap pale. M pa konn ak ki moun li t ap pale dirèkteman. Men m tande sa, li pa di okenn moun ki kote l ap prale, sèlman li soti. M panse omwen kouzin li, ki leve trè lontan an. Ki? Li a di m anyen cheri, li pa di m anyen. Li a di m anyen. Jis genlè lè li te vin pale ansanm avè m lan li te fache, m pa t wè sa. Men tout sa se mwen ki koz wi. Si m koz, se mwen ki koz Jay-A ale Sendomeng. E jan y ap pale de tè Sendomeng sa pitit, mwen m pa vle pou anyen rive kouzin mwen an. Bon, ok, mèsi wi. Kòm se dakò m ta prale. Dakò, mèsi. Dakò, baby, pa gen pwoblèm. Se konsa. Tout sa se mwen ki koz wi. M koz Jay-A ale Sendomeng. Antouka, se lavi. Ke m pase bò la pou m wè si m wè Jimmy malgre li lèd men. Wi, pa gen pwoblèm non. Ebyen, men sa n ap fè, m ap rele w talè, paske m gon moun la m pral pale ansanm avè l, epi m ap ba w yon bri, oke? Sa k cho menn? Ou menn poze frè a. Trankil wi. Sa fè lontan wi. Ah bon ou konnen nèg la nèg poze. Ebyen nou fon vire la pou nou fon chita non. Pase nou gen anpil bagay pou nou pale menn pase nou pa wè lontan. Sa fè lontan vre wi. Pale m enpe de ou non menn pase nou gen kèk tan nou pa wè brother. Ah konn nèg la nou poze nap pran mizè a menn. Konnen sistèm Ayiti a kouman l ye. Di m non ankò kote w te ye menm, m pa gen bon kèk tan wi menn, m pa kontwòl nan zòn nan. Non monchè, m te vin nan se zòn nan, m t al Pòtoprens, w konprann? Sa vle di, se moman pwoblèm yo, ou konnen nan moman la Pòtoprens lan gon ti jan difisil. Sa vle di lè m pale w de difisil la, kòmsi moun pa ka mache, ou pa ka sòti, se tout jounen ret nan kay, se Monchè, m oblije retounen, paske w konnen lakay se lakay, m tounen. Wi, se sa l ye wi menn. Ou konnen Pòtoprens lan se yon zòn ki danjere. Mwen m pa janm gen anvi al la menm non menn, paske la danje menn. Ay mwen vi an m nèg m pwoteje non sans menn. Lè m la m toujou santi m alèz, m toujou santi m byen, se vre men nan moman la Pòtoprens pa mande pou moun al ladan menm. Di m sa w jere menm. Ah, poze, konnen, okontrè la, m gon pwoblèm k ap domine m la menm. Te byen bezwen moun pou m pale, m esplike l sa k rive m lan. Pase m fè rèv la, m pa ka konprann li, paske yon bagay sa dwòl anpil menm. Pwoblèm? Lè w di m pwoblèm nan, m konn se kèk fi ou gen k ansent wi monchè, lè w ap pale de rèv monchè. Jan rèv la ye a, prefere k son fi m te gen k ansent wi menn. Sa k pase di m nan? Monchè, se yon rèv m fè, m reve pandan ke m chita nan baz la lòt bò a. Poukò m pa wè lòt nèg yo epi m ap fè yon ti reflechi, m bese tèt mwen, lè m leve tèt mwen m jwenn yon bagay kanpe devan m. M ap bat m wè vizaj moun nan m pa ka wè l byen. Epi vizaj bèy la pale l jis di m oh m pa wè m gon kòb ke m ap mal manje. Lè m di ki kòb sa? Oh lè m bèy w ap gentan konnen. M di malfektè sal. M si te moun ou dèyè manje ou p ap ka manje m. E se menm moman l pouse tèt mwen m reveye. Men m vin ap doute tou akoz ke m gen yon ti dam ansanm avè, se li menm k ap jere m. Nan sans sa di toujou ap ban m ti mwayen pou m poze m. Se nan sans sa ki fè m vin ap doute de rèv la m fè a menm. Men an ou menm, èske demwazèl sa se yon fanmi ki gen kòb? E ou kouman manzè rele? Manzè rele Yana menm. Yana? Oh, e pa w etone. Oh, ou rekonèt li? Wi, m rekonèt Yana. Men pale m enpe de li menm non. Yana sa w ap di pale m la ki ap jere w kòb la, pou m byen di w, gen bagay menm si m ta di w ou p ap janm kwè paske w pa nan reyalite a. Paske Yana fèt nan yon fanmi ki pòv anpil. Moun sa yo te menm arive pa t gen kote pou yo rete. Epi aprè yon nonm de tan, ni manman Yana ni papa Yana, tou de moun sa yo mouri. Yana viv ap viv sèl, li pa gen moun. Men se yon kouzin li ki te toujou ap soutni l. M te toujou sou katye a, m ap wè kòman y ap viv. E Yana pa yon moun ki lèd, yon bèl timoun li ye. E depi w kwaze avè l, ou pa ka pa gen dan viv ou genyen l nan vi w. Men sepandan, l pa t gen yon moun k ap pran swen l. Aprè yon ti tan, Yana vin ekate zòn nan. Pa gen moun ki konnen si l monte ni si l desann. Senpman, tout moun ap mande pou li, pa gen moun ki ka bay okenn esplikasyon. Aprè retounen Yana vin retounen, Yana vin gen kòb. Tout moun sezi, paske pa gen okenn moun ki konnen kijan l fè gen kòb sa, kòman ke l pa fè genyen l. Ebyen, monchè m pa ba w manti si w gentan manje kòb Yana, ou se yon moun ki koule. E m pa di w sa ni pou kè w sote men ou gentan pran deja. Pase lè w pa gen anyen k ka lave w, pase Yana, kondisyon Yana se avèk yon dyab li ye. Angajman l pran an se nenpòt gason li kwaze sou wout li pa etone w ke ou felisite l li bèl, li gentan ba w nimewo telefòn li. Se ou k pou pa vle senpman. Depi w te gentan mande l, li di w meni. Jis li gentan konnen se kondisyon dyab la ba l gason pou l manje. Mwen menm m rekonèt Yana, Yana konnen m konnen l fen e byen. M pap janm arive m ta di Yana wi m renmen l ankò paske se la nou t ap viv. Men sepandan l toujou ba w atirans nan li. Men m pa ba w manti frè m, ou pran nan cho. Paske Yana se angaje l angaje. Sa vrèman tris e l tris anpil. M ta swete w met gason sou ou. Pran pye w pou w wè si w ka gentan sòti, pou w wè kòman w ka gentan sove vi w, men san sa, ou pap viv. Chè, jan w di m yo la menn, sanble fò m met pye m deyò pou m kontwole bagay yo jan yo mwen m ka soti nan sitiyasyon sa a menn. Si l pa gentan twò ta pou ou, paske depi w gentan manje kòb dyab sa bay Yana a, Yana tèlman gen kòb, kay m konnen Yana genyen, machin, Yana pa kondi machin, se chofè l pran. Yana lè li wè li pase nan zòn sa l achte yon kay. Li ka fè 2 jou ladan oubyen li fè yon semèn, li gentan kite l, li fèmen la, l al achte kay yon lòt kote. Manzè tèlman gen anpil mezon, tout moun etone de sa. Bon, e kòman w fè konnen tout detay sa yo sou manzè menm? Monchè, tout sa yo m konnen de manzè a, se yon bagay m ka di w ki se yon bòn sous. M gen yon kouzin li ki rele Djeya, m panse ke w ka rekonèt li tou, si m pa konnen. Mwen avè l nou zanmi anpil, anpil, anpil. Men a la minit ke li vin wè Yana gen kòb konsa, li te anvi konnen kijan e pa kòman Yana fè gen kòb sa yo. Se te mwen menm ki te arive sòti ansanm avè l. Lè nou rive kote nou rive a monchè, yo ban nou tout done yo. E se yonn nan bagay tou ke w ap wè, kouzin nan menm oblije kite katye a li rantre Sendomeng. Pou l pa tèlman bay nan kòb Yana paske Yana te vle pou yo te viv yon sèl kote. Men se pa t sa k te nan ide l, li te anvi konnen kote li jwenn kòb konsa, epi l tou kite peyi a. Bon, monchè, jan m wè bagay yo ye la, fò m met pye m deyò wi menn. Enben, m pa rete non menn, m ap kite w la menn. Monchè. Ay fò m ay jere bagay yo jan yo ye. Ou jèn anpil, m ta swete w pran sa o serye paske bagay yo ka grav pou ou pou pi devan. Enben oke, pa gen pwoblèm frè, fò m jere sa. Gason m ye, fò m met pye m deyò. Se sa, se sa frè. Ya. Ok, men. Mesye, kòman m pèdi lavi an konsa la, mesye? Sa t ap dwòl, wi. Ok. Jan m wè mwen piti a ye la, mesye, m kwè misye ta rive elimine. E m pa ba w manti, misye ap mouri kanmenm. M pa ka fè anyen pou li non. M p ap ka fè anyen pou misye, misye ap mouri. Pase yon moun ki pral enpeche dyab sa manje yon lòt ke w te gentan patisipe nan lajan an, konnen ou menm tou w ap pase. Si kouzin li li asèpte retire tèt li, m pa ka fè anyen pou misye. L ap mouri kanmenm. Li mèt fè sa pou li fè, misye deja mouri. L ap mache men l deja mouri. Ou rekonèt li? Wi, se mennaj mwen. Oh, se ou menm Gino toujou ap pale m de li a? Exactement. Ou pa gen kontwòl li pou mwen menm? Non, mwen menm tou, m ap chèche li. M pa janm wè l akoz nou nan yon diskisyon pou yon bagay ki te pase, m pa janm wè l. Oh, jan Gino ap di m ke l renmen w, li toujou se yon fanm ki toujou prèt pou l la pou li nenpòt sitiyasyon. De lè ke ou fè l yon bagay ki dwòl anpil ki fè ke li ta va rive abandone w konsa. Pou yon ti dam ki madivinèz, li wè m ap pale ansanm avè l, li panse m nan sa tou. Li di m pa pale avè l, men kòm moun nan se zanmi m li ye, m toujou ap ba l konsèy pou l kite, li wè m ap pale avè l yon jou, li panse m nan bagay serye m ye ansanm avè l, li fache pou sa. M pa, chak pale m pale avè l, li fè m wont, li pa vle kanpe pale avè m tou. M pa janm wè l depi lòt jou m ap chache l, m ap rele l, m pa ka jwenn li, m pa janm tande l byen. Tèt chaje. Si te konsa cheri ou chofe wi. E kijan w rele menm? Mwen rele Son. Ah, mwen konn tande non sa souvan wi lè m ap pale avèk Djino. Si m gentan wè l, m ap di ke w ap mande pou li. E ou menm tou si w wè l, w a di m ke m ap mande pou li. Enben ok, n ap gentan pale, si m wè l m ap fè sa pou ou. Enben dakò. Dakò. Oh, moun sa sanble ak Jerry anlè a la wi. Oh Jerry Hey Kòman w ye? M anfòm wi. Atche, dat m pa wè w sa fè lontan wi. Sa fè lontan, men pa di m se moun m panse a, èske se tout bon vre se Yana? Wi, Yana, Yana k kanpe devan w lan, ni se pa zonbi a, Yana. Mezanmi, E kote w te ye konsa? Bon, m te Pòtoprens wi, ou konnen. Gen nenpòt 7 a 8 mwa Pòtoprens. M te poze m dèyè a, bon konn nan moman bagay yo yon ti jan dwòl. M vin isi, epi pale m de ou non, di m sa w regle pase m pa menm bezwen mande w ki kòman w ye pase m tèlman wè w anfòm, ou genlè gen yon lòt van. Ah, m anfòm. M anfòm, m anfòm, m anfòm. Men pou byen di, m gen yon lòt van k rantre sou mwen, ou pa wè? M wè sa menm. Ou pa wè Yana k te la lontan an, se pa li ki la jodi a? Se yon lòt Yana. Se sa. W ap byen pase, w ap byen viv? M ap byen viv gras a Dye. Li enpòtan. Epi pale m de kouzin ou an non. Ah, Jay-A? Wi. Lè m te rantre a, m te wè Jay-A, wi. Men mwen ak li nou te vin gon ti pwoblèm. Gon zanmi, li pa t vin rele m ankò, li pa t vin lakay la ankò. Kounye a la gon zanmi ki te ban m nouvèl li, li di m Jay-A ye Sendomeng. Men pou jan nou, m wè nou de kouzin sa yo t ap fonksyone sou katye a, tout moun te etone de sa, epi sa k pase nou kounye a pou l ale menm di l pa di w. Paske mwen avèk Jay-A se vre nou rekonèt lontan nou toujou alèz men li te di m li t ap sòti men m panse ke kanmenm ou te gentan okouran de sa. Non, li pa t di m anyen. Sèlman li leve l ale, menm eskiz li pa di m. Sa w di m la? Ebyen, di m non, pa di m w ap viv ou sèl toujou, kot mari w paske m wè w nan lari a pou kò w. Sa w di la? Bon m pa gen mennaj w ap pale de mari. Ou konnen mwen menm. M kontinye ap fè eksperyans toujou. Ou pa santi w ap fè tèt ou tò? Non, m p ap fè tèt mwen tò non, lè m gen dezi, m ap fè eksperyans. M pa twò bezwen mari kounya, sitou m gen tout sa m bezwen. Ou ka gen tout sa w bezwen men ou gon bagay ou manke kanmenm nan vi w paske fò w gen yon moun pou ki ede w jere. M ap jwenn li pi devan, men pou kounya m poko vle. Ok, m ta swete w kenbe pwomès ou pou pi devan, men mwen menm m wè se enpòtan pou w gen yon moun bò kote w paske ou ka gen kòb se vre, ou gen tout sa ou gen bezwen men ou toujou bezwen yon moun pou ki fè kè w toujou ret an souriyan, ou pa ka w ap konte kòb tout jounen, vire nan machin, ou gon bagay ou manke tande. Ok, depi wè w di, depi wè w di m gon bagay m manke, m manke l vre. Paske Jerry pa janm bay manti. Toujou menm. Depi wè w di yon bagay, se sa k pou pase. Toujou menm Jerry a, ok? Ok. Enben, m swete nou wè yon pwochèn fwa. N ap wè kanmenm. Enben, pa gen pwoblèm. Paske M pa sèlman rete isit la, men m ap fè bon de 3 jou la. Ebyen ok. M ap pase ba w vizit kanmenm. Dakò. Ok. M kontan wè w. Mwen menm osi. Jerry toujou ap pran pòz bon jènjan yo. Sa fè lontan m pa wè l vre wi. Men, poukisa li pa rive sou mwen? M gen yon plan pou li, pwofite. Sa k pase Yana, m wè li fè yon retrè. Pou li panse lè m ap di l li bèl, li anfòm nan, li panse m ap rive sou li. M pa nan kòb djab mwen menm.